Yon gwo salitasyon espesyal pou tout moun k ap gade videyo sa a. Si ou menm se yon moun ki tonbe sou li pou la premye fwa, n ap di w pa bliye abòne l enpi tou pataje l avèk yon lòt zanmi. E nan videyo sa a nou vin di w si w ta bezwen achte yon kay nan Repiblik Dominikèn oubyen si w ta vle achte yon tèren tou nan Repiblik Dominikèn. Ou kapab kite yon komantè w pou nou si l posib. N ap mande w tou pa bliye videyo sa a pataje l nan anpil gwoup pou nou. Paske sa trè enpòtan, anpil moun bezwen enfòmasyon sa a, n ap mande w tanpri rann nou sèvis la si w tonbe sou li pou la premye fwa. E si w menm tou se yon moun ki toujou ap swiv nou, ou kapab ede nou pataje l pou nou. Sa ke nou di w la, wi, ou menm ki bezwen kay, achte kay oubyen yon apatman, yon tèren nan Repiblik Dominikèn, ou kapab lokalize nou oubyen kite yon nimewo pou nou, ou si l posib ou kapab kite yon komantè pou nou san pwoblèm. E ou menm k ap viv nan lòt bò zile a, oubyen ou menm ki nan lòt peyi ki pi lwen lòt bò zile a, ki pa dirèkteman nan Repiblik Dominikèn, ou p ap gen pwoblèm. Ou kapab ekri nou oubyen kite nimewo n ap rele w. Epi tou n ap di nou tou, nou ofri sèvis. Ou menm ki ta va deja nan Repiblik Dominikèn ki bezwen yon sèvis plonbri, ki gen pou kay ou gen pwoblèm nan, ou ta vle travay nan seramik, chanje seramik nan kay ou, ranje pwoblèm seramik tou nan kay ou, oubyen ou ta vle pentire kay ou, ou ta vle yon sèvis ki gen pou wè avèk elektrisite, an nou di jeneral, ki gen pati wè konstriksyon jeneral, ou kapab lokalize nou. Si w deja nan Repiblik Dominikèn, n ap rann ou sèvis sa a san pwoblèm, paske nou ofri sèvis sa yo san pwoblèm e nou travay tou avèk garanti. Ou menm ki tonbe sou paj la, ki tande l, ki ta va gen moun ou k ap viv isit la tou, paske nou konnen gen anpil nan kominote ayisyen an ki nan Repiblik Dominikèn ki ka bezwen sèvis sa yo. Ou kapab rele nou san pwoblèm. Ayisyen avèk Ayisyen nou ye, nou p ap gen pwoblèm. N ap pale e n ap konprann. Alò ke frè m, sè m yo k ap gade videyo sa a, pa bliye pataje videyo sa pou mwen nan anpil lòt paj. Bon, ou ka bezwen tou yon apatman pou lwe, sa depan de jan ke w bezwen l lan, ou p ap gen pwoblèm tou nou kapab ede w. Paske kounye a la nan Repiblik Dominikèn, gen moun k ap jwenn ti difikilte pou yo kapab lwe kay. Nou menm nou pa pale de ti kay piti, n ap pale de gwo apatman. Paske nan moman gen ti kay piti Sendomeng kounye a la, ou jwenn anpil ti difikilte pou kapab lwe yo. N ap travay sou yon platafòm pou nou kapab ede anpil lòt moun ki pa viv nan peyi a, ki ta vle sèvis sa yo. Ki ta vle sèvis sa yo. N ap pran randevou ak moun nan, n ap pale, n ap di nan tout pwosesis ki gen nan dosye yo, kòman nou kapab ede moun nan nan pati sa yo san pwoblèm. Pou m di nou tou, imaj kay sa yo n ap gade la, se pa yo menm. Se yon videyo nou fè, nou jisteman vini avèk de imaj pou kapab gen yon ide de sa ke n ap di w la. Ou vle achte kay ou Sendomeng, nan Repiblik Dominikèn, ou vle achte yon tèren, ou pa gen pwoblèm lokalize nou. Enyen frè m, se tout sa m te pote pou nou frè m sè m yo, nan videyo sa. Pa bliye, abòne chanèl la, pataje l, epi kite kòmantè nou pou mwen.